Asylum now! Asylum now! Asylum now! Asylum now! Se jodi vandredi 15 oktòb sa a ke 6 moun ke yo te arete nan Brooklyn, New York, paske yo te fè dezobeyisans sivil, paske yo t ap pwoteste jisteman pou tretman ke yo t ap bay frè a sè yo sou fwontyè Meksik, Texas la. Jodi a, se jou pou yo te parèt devan jij yo. Lendi 18 oktòb, Washington, DC, nan Lincoln Memorial Park, nou, Get Up Stand Up, Adona e tout lòt òganizasyon ki genyen nan Etazini, nou pral Washington, DC pou n al mande jistis pou Ayiti. Jistis pou Ayiti pou tretman sa a ke pèp nou an jwenn nan anba pon Del Rio a. Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap resevwa nou. Bonjou YouTube, bonjou Facebook, bonjou Instagram. Byenveni pou yon nouvèl videyo. Justice! We're not criminals. Nou pa kriminèl, se goumen n ap goumen pou pèp nou an. Come on, Biden, come on, Kamala. Kote leadership ayisyen nou yo? Poukisa y ap kite nou pase mizè konsa? Yo arete nou poukisa? Gade pou nou ale pran yon tikè pou nou vini nan court la jodi a. This judge needs to dismiss Jij la sipoze anile ka sa. Nou te gen rezon lejitim ki fè nou te bloke pon Bwouklin nan. Se te yon fason pou n voye yon mesaj bay Prezidan Biden pou l bay migran yo azil tousuit. La, zansèt yo la, espri yo la, tout moun yo la. Fòk nou respekte rasin nou. Premye bagay. N ap atann ke yo anile tikè a, e menm si fòk nou peye konsekans lan, n ap fè sa. Men kòz la te jis. N ap antre, e si nou oblije fè 15 jou a, n ap fè 15 jou a, kòm nou te di nou. Nou pa konnen sa jij la pral di, men nou konnen se yon enjistis. Fason ke yo trete Ayisyen, fason ke yo trete lòt moun, li diferan. Lòt moun fè dezobeyisans sivil, yo lage yo, yo pa fè yo tounen nan court. Men nou, les Haïtiens, yo fè nou, non sèlman yo di nou ke yo p ap kite nou ale, yo ka rive devan court la, yo di nou ap fè 15 jou. So, pa gen jistis. Pa gen. Congresswoman, depite ameriken Yvette Clarke, k ap dirije nevyèm distrik la nan vil New York lan, li menm tou te reponn prezan, li te vin pote sipò pa l. I am here this morning in solidarity. Mwen la maten an an solidarite ak tout pèp ayisyen an, ak tout Ayisyen ameriken e Ayisyen k ap viv sou tout teritwa nasyonal peyi meriken an. New York, but across this nation, who are outraged, outraged. Mwen choke, mwen choke pou m wè sa k ap pase nan peyi Etazini sou fwontyè vil Texas. United States of America in Texas. We know that these are refugees. Nou konnen ke moun sa yo se refijye k ap chèche lavi miyò. Better life, seeking a lack of persecution. Se de moun k ap sove anba pèsekisyon. The ability as a E nou menm pèp ameriken, nou gen abilite pou nou soulaje penn yo. I am outraged. Mwen choke yon lòt fwa ankò wè ke administrasyon Prezidan Biden nan pran mezi sa yo ke li pran pou li depòte refijye ayisyen sa yo nan tan sa a kote ke nou tout konnen ke peyi Dayiti pa pare pou l pran swen refijye sa yo. Sa k pase la, moun yo m konsidere yo kon ewo, paske pou sa k rive Ayisyen yo la, gen anpil moun k ap pale, men yo menm yo fè yon aksyon, yon aksyon patriyotis, yon aksyon eworik. Yo te parèt jounen jodi a devan jij yo, e jij lan deside ranvwaye ka a le 29 oktòb pwochen nan menm tribinal lan nan lakou Manhattan. Lendi 18 oktòb, Washington, DC, nan Lincoln Memorial Park, nou, Get Up Stand Up, Adona e tout lòt òganizasyon ki genyen nan Etazini, nou pral Washington, DC pou n al mande jistis pou Ayiti. Jistis pou Ayiti pou tretman sa a ke pèp nou an jwenn nan anba pon Del Rio a. Jistis pou Ayiti e pou jan de tretman ke Core Group mete an Ayiti pou pouse yo deyò. Epi kounye a, lè yo pouse yo deyò, lè yo rive nan yon fwontyè de yon peyi avèk Etazini, men ki tretman ke yo ba yo. Yo menm ki mete pèp la nan soufrans, epi yo menm ankò k ap mete l deyò. Pandansetan, plan yo se elimine nasyon sa a ki rele Ayisyen an. Alò, nou menm, Get Up Stand Up, nou di non, nou p ap tounen nan lesklavaj ankò. Nou kanpe pou nou mande jistis pou Ayiti. E lè nou di jistis pou Ayiti, se pa sèlman fè manifestasyon an kanpe la, non. Nou pral mande jistis pou Ayiti e pou n ale dirèkteman nan gouvènman sa yo ki ann Ayiti, ki se yon pakèt apatrid ki asosye yo avèk Core Group pou fè pèp sa a kite peyi a, ki koz peyi a rive nan eta li a, ki koz nasyon nou an rive nan lo nivo sa a jodi a ke nou rive a. Alò, raple telespektatè Lavwadlamerik yo non w e responsabilite w genyen nan òganizasyon Get Up Stand Up. Mwen se Mike Elionard, responsabilite m se prezidan òganizasyon an, Mike Elionard, prezidan Get Up Stand Up for Haiti. m raple tout moun, lendi 18 oktòb, Washington DC, nou pral mande jistis pou Ayiti. Marc Léonard, e responsab Get Up Stand Up, k ap pale nou de òganizasyon sa. M pral jwenn yon lòt konpatriyòt li menm tou ki la tou e ki fè vwayaj la tou e ki pral di nou trè sètènman konsènan mach sa ke nou pral fè Washington DC. Poukisa ke nou chwazi Washington DC egzakteman? Ebyen, dabò, m ap salye nou tout, e mesye Jean Robert Philippe ki prezante pwogram sa. Mwen se Smith Georges, m se prezidan ADUNAT, ki siyifi Haiti in the Diaspora United for Action and Transformation. E se la, m baze lan New York, e nou gon show televizyon tou, Public Access, lan New York, ki pote enfòmasyon pou moun yo avèk sou social media. Ebyen, n ap fè manifestasyon an lendi 18 oktòb 2021 nan Lincoln Memorial Park nan Washington DC. Poukisa n ap fè Washington? Poukisa n ap fè lendi 18? E paske politisyen ap la, e lendi tou près la kapab mobilize pli fasil. Epi andwa n chwazi la se yon andwa politik n ap bay repons paske nou gen yon senatè Chuck Schumer, n ap envite l li kapab vini. Nou gen Congress Member Al Green, li kapab vini. Nou gen Congress Member Yvette Clarke, li kapab avè nou. Nou gen Congress Member Maxine Waters, nou envite tout yo kapab vini. Nou gen Pastè Dixon k ap sot Houston, Texas, ki li menm prezidan chapter NAACP lan Houston, Texas, li kapab vini. Gen anpil moun k ap vini. E se yon fason pou nou mande jistis pou Ayiti. Jistis pou frè nou a sè nou nou wè la a, refijye, ki pase trajè, ki sot Chili, ki sot Ajantin, ki soti an Brezil, anpil lòt kote, pou yo pase atravè Amerik Santral, Salvadò, Nikaragwa, pase lan forè, pase lan rivyè, sa k tonbe lan dlo, sa k mouri, epi pou yo arive la lan Del Rio, Texas, e kote ke sou pon an yo te gonfle, bon, kounye a gen prè 12,400 yo admèt, e daprè enfòmasyon m genyen, gen 4,000 yo refoule ann Ayiti, gen 8,000 ki epapiye lan zòn Meksik la, men m kontan ke n sot pale avèk mè Felipe Basulto Corona ki sot di nou konsa ke, paske se la m te pran enfòmasyon lan USA Today, li di ke Ayisyen yo se frè l a sè li, yo lib, yo byenveni, l ap ba yo kote pou yo rete e l ap ba yo, y ap ba yo rezidans, gouvènman Meksik ap ba yo rezidans an pèmanans avèk pèmi de travay. So, mwen kontan m wè jès Meksik ap fè a paske se menm pwoblèm nan, Meksiken yo refoule yo tou, yo voye yo tounen bò isi a, menm jan y ap voye Ayisyen yo tounen. E m konnen bagay Ayisyen yo pi grav. Men sepandan, m ap mande tout kominote a e ede òganizasyon k ap ede refijye yo. E moun ki bò isi yo tou, m ap di yo rete tann e yo fè dènye desizyon an. Yo fè l deja, se senpleman ranpli aplikasyon, ranpli fòm nan pou yo kapab pèmèt moun sa yo gen rezidans yo, pou yo rete la nan Meksik. An atandan, si yo vle travèse apre yo fin gen rezidans yo, l ap pi fasil pou yo travèse. Alò, ou pral fè manifestasyon Washington, moun sa yo bò isi a, kisa moun sa yo kapab benefisye de manifestasyon w ap fè Washington nan? Kite m di w bagay byen, si se pa t leve politisyen e avèk, m kab di konsa ke moun tankou mesye Mike Leonard ki prezidan Get Up Stand Up for Haiti, tankou madam Claudette Hubert ki chairwoman Get Up Stand Up for Haiti, tankou mwen menm Smith Georges ki prezidan ADUNA, si e pa t nou menm, avèk lè politisyen, lè aktivis ki te mobilize, kwake prezidan Biden, li fè anpil bagay pozitif pou imigran, m pa kwè l t ap sansibilize o pwen pou wè ke li dakò pou l te aksepte tout Ayisyen sa yo pou yo travèse Ozetazini. Byen ke l voye anpil ale wi, men sa manifestasyon m pral fè a, li pral se yon pwojeksyon li ye, yon pwojektè li ye, li pral mete plis limyè, li pral mete an relyèf e pwoblèm moun yo, e konsa plis sansibilizasyon an l ap vini abouti avèk yon bagay pozitif kote ke yo kab menm moun yo fèk aksepte yo, yo extend TPS la, Temporary Protected Status, ke yo fè jiska 29 jiyè, yo kab avanse l toujou paske Ayiti lan pwoblèm, se yon bann de ganstè, gen tranbleman de tè, nou genyen tout kalite siklòn, nou gen bandi, peyi a pa vivab. Lè w ba moun nan chwa, kwake moun yo pase tout bagay sa yo, m di yo poukisa nou vin la a? Yo di konsa paske lè y ap travèse forè a, nou pa fè de panse. Se tèt dwat n ap wè si n a rive vin Ozetazini. Nou pa panse avèk Ayiti ankò. Sa grav. Mesye Smith Georges, Lavwadlamerik di w yon gwo mèsi pou ti moman sa nou pase ansanm nan. Mèsi pou bon travay w ap fè. E Mesye Philippe, keep up the good work. Kenbe la, paske kominote a renmen w. M swiv ou anpil. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay video sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw na kwaze nan lòt video.